E sèl anpil wi menm. Men di tout fyète m menm. Men Didier. Serye nou mechan anpil. Bon ok e m fon tounen sou zen pitit fantom la sèt fwa si e m pral fon ti pale. Mwen chonje yon lè te gon patnè k tap pede di li renmen pitit fantom jiskase l te moute lan yon live epi fantom te mande l ki laj li misye di l gen 23 zan fantom di konsa w twò gran pou pitit mwen an pase pitit mwen an li menm li gen 20 tan li pa gen pwoblèm pou pitit mwen an renmen yon timoun ki gen 21 an ki gen 20 tan parèy li ki pòy li men kesyon m gen pou fantom oubyen pou fanatik ki anba videyo sa ki laj nou panse nèg sa genyen nèg ki fè fantom istwa sa. Pou mwen li pa p on jèn gason, li pa p on nèg 20 tan. Li ka menm pi gran ke Fantom. Paske lè ti pitit la ap gade jan papa l pa vle wè jèn gason, li pa vle jèn gason ki vin record lan studio l pale a pitit li, l ap choute jèn gason, li p ap janm yon jèn gason ki alantou Fantom. Ti pitit la li menm, li pral chache moun kòmsi ke l ka fè konfyans, li pral pran vye granmoun tèt blanch, enben kounye a granmoun tèt blanch yo pandan w al fè yo konfyans, se yo menm k ap lage w lan lari. Antouka bagay la vrèman tris. Bagay la vrèman bagay. Podyab ti pitit la. E podyab Fantom tou. Ou fè pitit ou pa fè santiman. Reziye w. Ou wè America, e kote ou ka mouri pi rapid? Ou America? Kote ou ye nan America la, nèg ka touye w pi rapid menn. Paske m wè gen anpil tiktokè pran tan yo pou yap moute la pou yap pale de bòbòt yon fanm ki pran lari. Mwen se, m wè nou pran pitit Fantom, nou pran plezi n pou nap pale de pitit Fantom. E pa menm, e pa menm pitit li a sa, e pa pitit Fantom nan sa. Fantom se yon nèg epòk 2012, misye gen yon album li tap sòti, m kwè 2012 ou 2013 konsa. King Promo e ou li ye. Se yon nèg m chita, yon nèg m konnen feye byen wi menn. Nan Is 21. M kwè Is 21 nan zòn, nan zòn e, e pa Albany non, Is 21 nan zòn kote, m de kote, nan Brooklyn nan. Se yon nèg milat sa yo ki konnen m feye byen Fantom. Misye rele m baz. Tèlman m alèz a misye. Bon, kounya pou m ap gade m wè yon nèg ki fè tout karyè sa nan rap ayisyen, tout kominote ayisyen konnen l. Menm lè se pitit Fantom nan, foto l ki ta pran lari, m kwè nou menm kòm ayisyen n ta sipoze pwoteje l pou n pa pale de li. Moun ki pibliye l prensipal la. E pa li k pi gwo fenomèn lan. Se moun k ap fè pwomosyon pou li a. Wè tankou patnè k rele lapè a. M pa konn si misye gen pitit. M pa konn kijan misye manje. Men m pa janm wè yon kontni misye ki enteresan. Gen 3 nèg menm. Prezidan Jojo. Keran. King promo e ou l ye. Nèg sa yo e pwomosyon yo fè sèlman pou voksal. Pandan nou wè tout bagay Ariana yo ap regle la. Nèg sa yo pap janm pa janm pap fè pwomosyon pou voksal non. M wè Keran fè yon live. Pil timoun Mackenson yo nan live la. Entèl te taya entèl, entèl te taya entèl, entèl te gwòs pou entèl pandan entèl tal sa sa regade nou. Nou pa fouti pa gen ti koko anba grenn nou. Nou gen dwa pa fè masisi oubyen moun pa konn si nou fè masisi, men nou pa gen tanperaman gason menm. E sa fè w wè Trump alman, Bentsi, pale anpil cho. Tan dot ankò, gon pakèt nèg m renmen tanperaman nèg sa yo. Men wè nèg sa yo, 3 nèg sa yo wè m site non nèg sa yo la, se nèg sa yo k fè pwomosyon pou plis kaka sou rezo a.